W ap di deyò, deyò nèt epi w ap plede rele m. M pa gen santiman pou ou ankò. Men mon chyen gen valè pase w iletre. Deyò, deyò nèt! Men w se yon nèg lèd, aksepte ke fi a se yon bèl fanm li ye mèt la. Si fi a pran 17 an l ap soufri yon nèg lèd tankou w mèt la, ou pa fyè de sa menn? Sa k ap pase nan HMI la, banm bon ti gwòg. Sa bon. Tony Mix pran pòz se li ki pi gran blòdè, pi gran jènjan, pi gran pleyè. Ou moute sou rezo, ou lage sa. M te nan vi w byen pwòp. Kounye w kite m ale. Ou pral soufri anpil. Ou pral regrèt mwen. Tonnè boule m ou pral regrèt mwen. An m te nan vi w ou kite m ale. Fè m wè w jwenn yon moun menm jan avè m. Bon m ap tann ou. Ou moute ankò, ou lage l yon dezyèm fra. Pim! Ou pran nan Exit Mexique. Deyò deyò nèt! Pa non pwoblèm. Bon, tande non. Tout pwoblèm ou tande a, se yon pwoblèm san solisyon wi. E vag pou n bay wi. Fanm nan pa janm di w anyen. Epi kounye a ou panse l ta pral gade konsa? Mennen moun o Jewòm. W ap di deyò, deyò nèt epi w ap plede rele m. M pa gen santiman pou ou ankò. Men mon chyen gen valè pase w iletre. Ah! Talè, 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 djo! Si w t al lekòl ou ta fè pi mal. Se domaj menm yon fèy ti malis ou pa chire. M toujou ap panse genlè se nan maji ou te pran m manfouben. Ou mèt fè tout sa w vle. M pa bezwen w ankò. M gen pou m fè yon live pou m pale pèp ayisyen kiyès ou ye enbesil. E de chantè pale. Aprè 17 an ansanm mwen reyalize pito m te fè vi m ak on chyen. Olye m te pèdi tout tan sa ak on moun se sèl plezi l wè de. Bon, apre sa nou sot tande a la, ban m fè yon rezime pou nou. Pou mwen fi a pat janm antò, daprè mwen, paske otomatikman ou kite avèk yon moun, lè w fin kite avèk moun nan, si nou te ka bat pou n jere sa pou n te ka tounen monchè li tap pi bon. Olye moute sou rezo tankou tanzantan, voye pren sou fi a, bagay, fè tèl bagay. Fi a moute sou rezo li nik fè yon deklarasyon li di konsa kote ke li menm li met fen nan relasyon ke li te gen avèk ou pandan 17 an, men li pa janm fè yon lòt pòs. Men ou menm chak jou moute sou TikTok, sou live, Facebook, tout kote nèt ou tire yon pren. Sa vle di ou panse ke moun nan ta pral gade w konsa nan je, pandan ke li menm li gen yon kè. E sa w ye ankò se yon gran spès, ou gen anpil moun dèyè w. Just ou gen yon pitit a fi ankò. Just si sa pa mache pou nou pandan menm kòm gason w ap pran jako, w ap fè jako pye vèt, tanzantan w ap rele fi a, epi fi a li menm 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 pa janm di anyen. Epi ou menm w ap di oh deyò deyò nèt. Enben sa w ye menm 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 menm. On vye nèg lèd tankou w. M sonje ke lè w ta fanm sa m te fè yon videyo sou ou kote m te di konsa ou pa wè e Tony Mix monchè ki fè yon bèl chwa. Si bo gason yo pat tounen fanm, ou pa tap janm wè Tony Mix jwenn bèl grenn fanm sa papa. E nou te di tout fanm nèt chache nèg met nèg lèd nan lavi yo. Enben sa k te fèt menm. Lè sa a nou te ankouraje tout nèg lèd ki pran yon bèl fanm. Men w se yon nèg lèd, aksepte ke fi a se yon bèl fanm li ye mèt la. Si fi a pran 17 an l ap soufri yon nèg lèd tankou w mèt la, ou pa fyè de sa menn. Epi jodi a chak tan w moute w ap fè yon pòs w ap di yo deyò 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 nèt. Ebyen sa fanm sa ye la li menm. Men fanm sa pa konn sa l bezwen mèt la. Valè valè bèl nèg ki ta renmen nan inbox fi an la pou ap bokse l, ki ta renmen nan box se pou k ap bokse l epi ou menm menm ou soti chak pòs ou soti oh ale ale nèt. Ou konprann? Kòmsi ou pi ba ah. E 17 an l fè avè w mèt la. Ou panse sipèsta w la ta pral kouri dèyè l? Konprann? Ta pral fè l cho bagay. Aprann sa tande papa, on nèg lèd ou ye tande frè m. Ret nan kad nèg lèd ou tande frè m. Oke bòs.